Bonjou, bonswa tout moun. Kijan nou ye? Jan ke nou anonse l nan gran tit lan, jodi a nou pral montre w tout teknik ki pral fè w konprann lè ke yon fi renmen w e tout jès ke l kapab fè pou l di w ke li renmen w. N ap envite w abòne avèk chanèl la pou pa rate youn nan pwochèn videyo nou yo e sa ap pèmèt tou ou ede nou avanse pi plis. Ribrik sa se Devenu Pro, chanèl sa se Zangle Imaj, zanmi k ap pale avè w la se Pirana. Pa bliye zanmi m, nan domèn sediksyon, nou se mèt. Sa w ap fè pou w abòne? Abòne w! Ti mesye m yo, m ap di nou sa an verite, majorite fi nou wè nan lari a, yo youn pa gen kran pou yo kanpe devan yon gason pou yo di l ke cheri mwen renmen w, m ta renmen gen yon vi avè w, m anvi fè yon sèl ansanm avè w. Yo pa gen kran sa ti mesye. E poutèt sa m ap di n, nou gen kran pase medam yo. Ou mèt wè, lè pou joure a, lè pou betiz la, lè pou pran pòz limena kate peng nan, yo kanpe kif kif nan fè stipid nan tout lari. Men sa, defi sa, yo pa ka leve l fasil. Pa kont, gen fi, lè yo renmen w, y ap vin sou ou, y ap di w yo renmen w. Men, pousantaj la, li minim. Sa ka rive gen yon 4 pousan, yon 3 pousan, yon 2 pousan fi ki konsa. Depi nan jaden Dedenn, Bondye te toujou bay lòm plis pouvwa sur la femme. E sa k fè, menm lè ke ou ta yon timoun piti, ou renmen avèk yon fanm ki gen plis laj pase w, ki pi gwo pase w tou nan kò, l ap toujou soumèt avè w, paske se nan tèt li l ye. Ok, nivo pa l, li toujou panse ke l pi ba pase w. Ebyen, se nan menm optik sa a, lè ke fi an ta menm renmen w, li met nan tèt li se gason ki gen dwa pou l vin di yon fi ke l renmen l. Antouka medam, li lè pou n fini ak sa. Youn nan bagay ki pral montre w ke fi an renmen w, se jès li yo mesye. Pa bliye, fi, lè ke y ap di gason yo renmen yo, majorite fwa, se avèk jès yo ke yo pale. Pafwa, w ap wè lè w bò kote l, chak ti bagay ou fè, li fè yon ti gade w, li souri, tout sa. Pafwa tou, ou gen dwa fè yon bagay ki bon nan zye tout moun, ki bon nan zye l tou, ou wè l fè kòmsi l twaze w, pa okipe l. Tout sa, se son de teknik ke w sipoze konnen. Tout sa yo, se yon fason pou fi a montre w ke li renmen w. Twazyèm fason ki pral montre w lè ke yon fi renmen w tou, bon, sa se gwo manman penmba, se sa k pi enpòtan nan tout teknik yo, se lè ke ou pa menm sou bò fi an, pandan w ap pase epi l rele w, li di, eps, ou sanble yon moun ke m rekonèt, epi tou ou pa janm vre ditou. Se jis yon fason l ap chèche pawòl nan bouch ou, tou sa, jiskaske pou w ka reponn li, epi pou w vin zanmi l, tou sa. Katriyèm fason yon fanm ka di ke l renmen w, se lè ke li renmen avèk yon zanmi w, oubyen ke li pako renmen avèk zanmi an, epi ou menm w ap pale l de zanmi an, w ap met may pou li, pou zanmi an, tou sa, epi l kanpe li di, ou menm, ou pa ka koze pou tèt ou? Ha! Mesye, fè anpil atansyon. Hum! Sa yo e pa nenpòt pawòl yo ye. Ok? Senkyèm fason mesye, se lè otomatikman w al pale avèk fi an, oubyen w pako menm nan pale avèk fi an, li mande w, èske w gen mennaj? Mennaj ou pa jalou? Depi w wè l di w ti pawòl sa yo zanmi m, ou mèt kwè m, fè m konfyans blòdè, ou renmen ak fi sa deja. Ok? Antouka, se tout sa m te pote pou nou pandan jodi a, 5 fason sa yo m te pote, ki ka montre w lè ke yon fi renmen w.